Jovenel Moïse, ke mesye bank yo, ke moun anbasad yo, pèp ayisyen, ann pwofite nan kesyon referandòm sa a pou n pote tout moun sa yo ale. Se yo ki mete nou nan sa n ye la jodi a. Pèp ayisyen, m pa bezwen konnen ki moun ou ye, kèlkeswa kote w twouve w. Depi nou wè gon sitwayen ki lwe Jovenel Moïse kay pou òganize referandòm, mete moun sa nan menm pany ak Jovenel Moïse. Menm sò ki rezève pou Jovenel Moïse lan, moun sa ap peye l menm jan an. Sa vle di kisa? Se yon avètisman nou voye ba sosyete an. Moun nan katye yo, depi nou wè gon lekòl nasyonal, gon lise, gon kolèj, oubyen nenpòt ki enstitisyon leta, m pa di brile l, nou bezwen l. Men, pase pran tout materyèl yo depoze yo. M pa pral di mete dife sou yo. Brile yo. Pèp ayisyen, tande byen wi, referandòm sa a, se pa pou rezoud pwoblèm sosyal yo, pwoblèm ekonomik, pwoblèm politik, non. Men se yon referandòm pou fasilite entènasyonal lan rekipere tout resous natirèl nou yo. Yo di lè te gen palman, menm si se konn mete palman wi, men te gen twòp dilatwa, yo retire palman nan kesyon sa n rele resous natirèl anndan peyi a. Dezyèmman, referandòm sa nou pa sa l ye, se pou pwoteje tèt kale moun lajan fò Petro-Caribe avèk Jovenel Moïse wi. E pa referandòm pou nou non. Epi yo met yon ti fraz pou dyaspora, yo met yon ti fraz pou ayisyen yo anndan peyi a. Nou konprann jwèt lan. Ke Jovenel, ke entènasyonal lan, gon jwèt y ap jwe nou pa konprann. Ebyen nou menm pèp ayisyen, mare senti nou pou n ba yo yon leson ki pi rèd pase 86 ke nou pa janm bay anndan peyi.